Jodi a mwen pote pou nou yon ti pomad avèk jenjanm. Yon ti pomad a baz de jenjanm. Sa nou gen bè nou an. Nou mete bè la li fonn. Nou pral ajoute, n ap tann li fin fonn. Nou mete li o ben mari pou nou kapab wè, pou l pa brile. Nou mete l nan yon tas, nan yon dlo sou dife. Epi konsa nou pral ajoute lòt engredyan n ap gen pou n met ladan l. Nou kapab wè li gentan kòmanse fonn. Li prèske fin fonn. La nou pral ajoute yon ti lwil doliv, paske lwil doliv la li vrèman bon pou cheve. Nou itilize ultra vyèj, lwil doliv ultra vyèj. Kounye a nou pral ajoute jenjanm nan. Kisa nou fè? Nou ekstrè ji an. Nou graje l, nou ekstrè ji an, epi nou pral vide l ladan. Nou pa vle mete l avèk ma pou li pa kite kòmsi rezidi jenjanm nan pou l pa rete nan cheve nou. Li kapab fè defo. Donk n ap kite li redui sou dife a, n ap kite li bouyi ansanm avèk li. Apre sa, nou pral mete l repoze. N ap retounen pou n montre w kòman li sòti. Remake mwen mete jiwòf ladan l. Mwen te vle ajoute yon ti jiwòf ladan l. Nou konnen jiwòf lan, li bon anpil pou cheve. Mwen ajoute yon ti jiwòf. M ap kite li byen enkòpore ladan l. Fè ti bwase li, tourne li. Apre sa, m ap montre nou rezilta a. Nou kapab remake, mwen vide li nan yon bokal ke mwen abitye mete lwil pou m penyen. Mwen vide l ladan l. Mwen mete l chita nan yon bòl dlo frèt. Apre sa, lè li di, m ap montre nou li. Men rezilta pomad lan. Nou kapab wè li pa anpil. Paske m pa vle fè l anpil. M prefere fè l chak lè li fini, men pou l pa rete, pou l pa gate. Wè li. Donk, si nou vle, nou kapab eseye li epi n a ban m rezilta. Merci beaucoup. À la prochaine dans une autre vidéo.